Lòtrejou menn, m ap mal pase, m ap mal pran menn. Ah, vi a di vre menn. Pa jwèt non nèg, tout bagay moute, bwat lèt moute, tout bagay moute. Kounye a ou ta fè yon montaj la, tout bagay moute ou pa ka fè anyen menn. Ala rèd menn. Pa sa m ta fè la menm. Gen bagay, gen bagay. Gen koze. M vin achte. Ban m yon bwat lèt. Pandan m mete pòt la, epi kounye a la, m vin fèmen l, sanse m pa mete. Mèsi. M pa mete anyen ladan. Yo, ta sanble se yon bèl manzè te achte wi. Yo, manzè anfòm, shit. Rèd move menn. Yo. Genlè yon lèt, fò m fon jan m bwè bwat lèt sa. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, fon jan m bwè. Wi, cheri. Alo, baby. Alo, cheri. Bonswa. Yon pwoblèm gen la, m pa konn si w ka ede m. Ki pwoblèm? Men petèt m wè w sot achte yon lèt, men yon remèd yo di pou m fè ansanm ak yon bwat lèt. Se nan yon pwazon m pran, kounye a yo di se yon bwat lèt pou m bwè ki pou ede m geri. Yon remèd? Wi cheri, m pa konn kòman w ka ede m. Ou pou m voye gaz? Ou te pran nan pwazon sa? Ah. Ebyen se papa. Baby, silvouplè cheri, w ap kite m mouri pou lèt la. Woy, kote k ap fè w mal la? Vant m cheri, se nan pwazon m pran silvouplè. Shit, ta sanble se vre jan m wè w ap jemi la. Ah, men manman m ki te voye m achte lèt la pou li paske li bezwen se yon avwàn la pou li fè la. Woy, Ah. m ap mouri. Bon, antouka, men. Ebyen, ok, m swete w ok. Dakò, mèsi, pa gen pwoblèm. Ebyen, dakò, m ale. Dakò. Te di m t ap bwè.